Sa k pase tout moun, non m se Dorem frè m, sa ka fèt? Ban m gade w m wè, m fè yon ti tchekòp. Figi w pa mal, ou pran swen kò w, rad ou byen chita sou, teknik fò yo mache. But, jodi a, nou pral pase wo, kòman pou ka atiran. E pa sèlman pou fanm, pou gason tou. Nan ki sans? Brother, ou konnen mwen menm priyorite m, se pou m fè w pi bon nan tout sans. Lè ou rankontre avèk yon moun, ke fanm, ke l gason, fò l wè w ap bay good vibe. Gen de seri de moun ou rankontre, gon jan ou ye avè l, gon jan ou konpòte w frè m, m garanti w l ap on bon kontak man, ou ka gon ide biznis. Èske w konprann? Kidonk man, m pral fon jan pou m mete w nan yon lòt nivo avèk tout teknik m pral ba w jodi an la. Kòman pou ka atiran, kòman pou ka chame moun tèlman byen pou moun depi yo pa nan antouraj yo ap di kèt. Gon bagay ki manke man. Misye, gon bagay lakay li ki just diferan. Èske w pa konn yon nèg oubyen yon fanm ou di nèg sa man, se yon nèg m ta renmen kòm zanmi m. Fanm sa m ta renmen l bò kote m. Gad kòman nèg sa ye. Tout fanm ap kouri dèyè l. Tout gason vle nan antouraj li paske l ap pote moun, li tankou yon lidè. M pral fè w konsa, poze w, ok? Jodi a nou pral ba w tout ti teknik pou w ka atiran, pou w ka yon gason atiran. Ann lage. Premye bagay k ap fè w atiran, k ap fè moun renmen w, k ap fè w voye good vibe, se ede moun san atann anyen an retou. Men, si w aplike teknik sa, si w pa yon moun atiran ditou, tout moun pa renmen w akoz ou gen move enèji sou ou, aplike yo epitou w ap wè de seri de chanjman. Ede moun, tankou la m pa vle w ede moun nan yon sans pou w ka jwenn yon bagay an retou. Non. Moun ap gentan wè sa menn. Paske ou p ap natirèl menn. Ou p ap natirèl ditou si w ap eseye fè de seri de bagay pou w ka enpresyone moun. Non. Kidonk menn, premye bagay k ap pèmèt moun an vire bò kote w, k ap pèmèt moun di kèt, sa se yon lidè, se lè w ap eseye ede. W ap eseye chèche pwoblèm moun genyen e anplis w ap rezoud pwoblèm yo. Kòman pou moun pa renmen w? Di m non. Di m! Dezyèm bagay m vle w fè menn se konplimante moun. Di m ki moun ki pa renmen konpliman? Vwala! Ki moun ki pa renmen konpliman? Yow, on nèg, ou wè l gon bèl chemiz sou li, ou rive nan yon otèl, ou poze trankil w ap bwè. Yow, bèl chemiz, bèl soulye, yow, jean sa move menn, ou santi bon frè. Non, santi bon, santi bon, pa di santi bon. Di konsa, kote w achte pafen sa, li pa mal non. Ou konprann? But, pou fanm yo tou, ou ka konplimante yo. Yow, ou konnen pa konplimante sou fizik. Chache yon ti detay. Èske w konprann? Chache yon ti bagay menn pou ka fè moun nan plezi. Pa bliye, konplimante moun. Konplimante moun. Tout moun renmen konpliman. Moun pa janm bliye fason ou fè l santi l. Si w fè yon moun mal, dèfwa l ap on ti jan bliye bagay negatif, but byen an, l ap toujou nan kè l. Paske sa fè l plezi menn. E pa nenpòt moun k ap kanpe k ap konplimante moun, but konpliman onèt, ok? Konpliman onèt. Twazyèm bagay pou w gen menn, se yon mantalite pozitif. Frè m, se vrèman enpòtan. But domaj, e pa tout moun ki ka genyen l. But ou ka fake li. Gen moun ki ne pozitivman, gen moun ki ne negativman. Gen moun ki di sa, m ap fè l, e l ap travay pou li, l ap fè l vre. Gen moun ki p ap janm kwè l. Gen moun ki pa menm kwè nan tèt yo. Kidonk menn, fòk ou chanje mantalite w. Tout bagay posib depi w travay menn. Ok? Pwojte bagay pozitif. Pa di, petèt sa p ap mache. Di, e si sa mache? Imajine w gen yon pwojè. E si sa t ap mache menn? E si sa mache pi byen ke jan w panse a? Sispann di tèt ou de seri de bagay negatif. Pale a tèt ou nan glas menn. Otomatikman ou trete tèt ou byen, w ap trete lòt moun byen. Si w ap pale de moun negatif, oubyen tou, chak lè moun vin pale avè w ou di yon bagay negatif, konnen se konsa ou trete tèt ou. Trete tèt ou tankou pwòp pitit ou. Paran tèt ou menn. Èske w konprann? Kidonk menn, toujou panse pozitif. Ok menn? Lè w ap pale avèk yon moun, toujou ba l good vibe. Pa bliye sa. Se sa k ap fè moun nan anvi rete nan antouraj ou, ok? Lè w gon pwojè, lè yon moun gon pwojè menn, sispann panse a move bagay. Ya, move bagay lan la tou. But, move bagay rale move bagay. Si w depi nan tèt ou, w ap panse move bagay avèk pwojè w, yo, sa ap rive. Tankou la, pou moun ki pa t konnen yo, m te gentan gon premye chanèl YouTube. Li te gen pwoblèm. M te just pa fè video sou li ankò. Aprè sa m fè yon lòt. Tout moun ap kritike m blablabla, poukisa m fè sa etc. M di wè chanèl sa, l ap grandi pi rapid ke lòt la. Chose dite, chose faite. Sa grandi nenpòt 3 fwa pli rapid ke lòt la. Pandan just 2 mwa oubyen 3 mwa. Donk menn, panse pozitif. Lè w ap pale menn, di konsa, e si pwojè m nan vin pi bon ke sa m te panse a? E si l bay pi bon rezilta? Èske w konprann granmoun? Nimewo 5, pran swen kò w. Aparans lan enpòtan. M di l tout tan, ok? Pou w ka gen konfyans nan tèt ou. Ki moun ki pral ret bò kote w si w pa vle pran swen kò w? Ou pa benyen? Ou pa met pafen? Sa k gen ankò? Ou pa bwose? ou gen movèz alèn, pran swen kò w. Yo, m di sa souvan. Ok, figi w, po w, etc. Pran swen kò w. M fè anpil videyo sou sa, pran swen kò w pou moun anvi rete bò kote w, man. Nimewo 6, ou sipoze gen bòn manyè. Souri, man. Langaj ouvè. Èske w konprann? Ou sipoze yon djètlemenn, frè m. Ou pa sipoze tout tan ap di de seri move bagay nan bouch ou. Travay sou tout bagay sa yo. Lè w nan antouraj moun, kòman w konpòte w. Epi tou, bonjou, bonswa, mèsi, silvouplè, bòn manyè, baz, konpòte w tankou moun. Konpòte w tankou yon vrè gason, yon alfa, man. Yon bon gason ki just gen bòn manyè, ki vle ede, ki lè moun wè pou yo di konsa kèt, nèg sa gen paran ki te leve l. M anvi ret bò kote moun sa. Pa bliye man, ou sipoze gen yon bon mantalite. Aji byen, konplimante moun, souri, langaj ouvè, bòn manyè, enpòtan. Ok man, pa rete kò fèmen, pa ret nan telefòn ou lè moun ap pale avè w. Antouka man, se te Dorem, n ap wè demen maten, aprè midi pou yon lòt videyo. Pa bliye pataje avèk zanmi w, frè w, kouzen w, papa w, tonton w. Epi fè aksyon a sa m di w yo. Bye bye!